bonjou, bonswa. Sa pral depann de nan lè w pral gade videyo sa. Jodi a nou pote yon lòt ribrik pou ou nan AutoCAD. Ok? Pa bliye pataje videyo a ansanm avèk zanmi w, fanmi w, e pataje l nan tout gwoup e nan tout fowòm ki genyen yo. Pataje l. Petèt pou yon moun aprann yon bagay. Petèt sa ka rive videyo a tonbe sou ou, ou pa fè, oubyen ou pa nan domèn AutoCAD, men ou ka pataje l, jis yon moun ki nan domèn nan ka rive jwenn li. Ok. Jodi a, objektif videyo jodi a, se moutre w kòman pou fè yon pòt. E m te fè l deja, si w chache sou chanèl la, w ap jwenn yon videyo m te fè deja. E ok, e nan yon pòt. Men sa m pral moutre w yon dezyèm fason pou fè l ki pi rapid. Gen plizyè lòt fason ankò. E chak jou n ap pote youn nan fason yo pou ou. Ok? E jan nou kab gade entèfas AutoCAD la la. Ok? Premyèman, m ap pran kòmand rektang. M pran kòmand rektang. E m fè l yon mezi kèlkonk, ou menm lè w ap travay, lè w ap fè pwojè w, ok, w ap fè yon pwojè reyèl, lè sa w ap mete e mezi kòrèk yo. Se jis yon egzanp m ap fè, jis pou m, yon demonstrasyon, jis pou m demoutre w kòman yo fè e pòt la. Mwen voye m an mòd izometri. M fè yon ti diminye zoom nan pou w ka wè. Sa se pyès mwen ki kreye la. La mande dimansyon. Sa fè m di mande dimansyon, la m poko gen elevasyon. Otomatikman m gen elevasyon, m pa mande dimansyon ankò, m an 3 dimansyon. Lè sa m vin gen Z, X, Y, Z. E kisa pou fè pou mete yon objè oubyen yon pyès an 3 dimansyon sou AutoCAD? Ou pase de 2 dimansyon a 3 dimansyon. Pou m pase de 2 dimansyon a 3 dimansyon, mwen gen plizyè kòmand. Men m ap itilize youn nan kòmand yo ki se extrude. Extrude. Ok? E X, on mete E X. Kòmand, w ap wè yon fenèt ouvri. Nan tout fenèt sa, li di w chwazi kòmand w ap itilize a. Tout fenèt sa yo ki ouvri la, se tout kòmand ki kòm, tout non kòmand ki kòmanse pa EX yo. Ok? Kounye a, mwen, se extrude la m bezwen, m klike sou extrude. Lè w fin klike sou kòmand lan, kounye a m pral seleksyone objè m nan. M klike sou objè a. Kounye a, pou kòmand lan antre, mwen peze Enter. La, kòmand mwen antre. La, ou pa klike. Lè w fin fè Enter, m poko klike. Si m klike la, li kanpe. Men, la m chache yon wotè ki konvenab pou m mete l. Piske m pa fè lamezi, m chache yon wotè ki konvenab. Ou menm lè w ap fè lamezi, w ap mete mezi w ap mete a epi w fè Enter, epi li ou deseleksyone. Ok, ann mete l, ann mete l, ann mete l, ann mete l konsa. Mete l la. Ok. M diminye zoom nan, jis pou wè. Aparamman, ann konsidere sa, m pran sa met yon kote. Nou konsidere sa kòm yon mi nou fè. Men ni, ban m chanje mòd de vi a pou ka wè, men ni. Ok, men ni. Ok. Nou konsidere sa kòm yon mi. Kounye a, nou pral mete yon pòt ladan. Sa m ap fè, m ap chanje mòd vi a. M ap voye m sou mòd vizyèl sa. Mwen fè yon ti diminye zoom nan. Mwen repran menm kòmand lan ki se rektang lan. Egzakteman lan pwen an la m mete l. Epi, mete l la. Mwen voye m an mòd izometri ankò. Ok. N ap gade pòt la ki trase sou mi an. Kounye la, pou m soustrè yon solid an nan yon lòt solid, m ap itilize yon kòmand ki rele press pull. Mete P, li moute. Sa se tout kòmand, w ap wè li ba w yon ti fenèt dewoulan. Sa se tout kòmand ki kòmanse pa P yo. Ok, ou menm w ap chwazi sa w bezwen an. Mwen pran press pull. Otomatik m pran. Sa m fè, mwen klike sou objè a. Ok, epi m fè enter. Men ni, pòt mwen kreye. Oubyen, espas mwen te bezwen koupe a fèt. Mwen pa bezwen sa. Sa se jis yon gid li te ye. M pa bezwen, m efase l. Men ni. M chanje mòd de vi. Ok, men ni. M ka chanje koulè a tou si m vle. M ale la. Epi m chwazi yon koulè. M ba li. Sa pral depan de ou. Men se sou neutro piske li pa fèt sou layers. M ka montre w kòman tou ka chanje koulè san ke ou pa travay sou layer. Ann kite sa. Men ni. Admeton m ta vle mete yon fenèt la. M ap fè menm pwosesis la. Ban m montre w. M ta vle mete yon fenèt la. M ap fè menm pwosesis la. M ap fè menm pwosesis la. Kòman m aktive la? Epi, oh, talè, gon bagay ki pa mache, gon bagay ki pa mache, gon bagay ki pa mache. Ban m siprime sa. Ban m siprime sa. Gon bagay ki pa mache. Gon bagay ki pa mache. Ban m voye m. M pral montre w kòman pou mete, m pral montre w kòman pou mete fenèt la. Pa okipe l. Ann voye nou an mòd top. M pral montre w kòman pou mete yon fenèt ladan byen fasil. Pa okipe l. Pran kòmand rektang lan. Mete l la. Mwen aktive kòmand rektang lan ankò. Ann banm la. Se jis yon egzanp, ok? Jis yon egzanp. Ok. Mwen voye m an mòd vizyèl ankò. Men ni. Nou pral fè menm ti pwosesis la ankò. Menm ti bagay la. Mwen pran kòmand, m ba yon ti zoom tou piti. Yon ti zoom tou piti. M pran kòmand extrude. Epi m fè Enter. Ok, kounye a, kisa l fè? M pa ka kite l la. M pran kòmand move. Men li la, m pral move yo. M klike sou li. Klike sou li. M fè Enter. M move yo. Kokipo, kokipo, kokipo. La. Vrèman, m chanje mòd de vi, men li. Men li, gen tout fason, gen tout fason ou bagay. Kounye a, m pral montre w yon lòt fason ou ka soustrè. Ou ka di, wè s pou la. Men m pral montre w fason, m pral montre w fason ki pi Atann, m pral montre w fason ki pi fasil. M pral montre w lòt fason ki pi fasil ankò ou soustrè. Pase kòmand la bay pwoblèm. Ou make soustrè. Ou fè S U. Ok, m klike sou mi an, epi m klike sou objè m bezwen an. Ok, epi m fè Enter. Atann, talè. M klike sou mi, m klike sou mi an, m klike sou objè a. Talè. Pase machin mwen la, kòman yo. M klike sou mi an. Epi m klike sou, talè, gon bagay. Gon bagay ki di, talè. Ok, ok. La, ok. Se gon bagay ki pa t aktive sou machin nan. Ann ale. M fè soustrè. M klike sou mi an. M fè Enter. Epi m klike sou sa m bezwen soustrè a, m fè Enter. Men. M ka eskize m paske machin nan gon bagay ki pa t aktive. E li pa t aktive, sa fè li t ap bay. Men ni, swiv byen dezyèm sa m pral fè a. Pou m soustrè yon solid anndan yon solid, m itilize 2 kòmann. M ka pran press pull la, jan m te fè pou pòt la. Konsa tou, m ka itilize yon lòt kòmann ki rele subtract. Ok. Se wòl li, men ni, men la, kisa l fè? Ok, li soustrè yon solid anndan yon solid, jan yo ba ou l lan, nan chema, jan l parèt la sou ekran la. M klike sou li, kisa m fè? Mwen klike sou mi an ansanm lan, epi m fè Enter. Kounye a m klike sou sa mwen bezwen soustrè a, epi m fè Enter. Men ni. Byen fasil, byen easy, byen fasil, byen fasil, byen fasil. Fasil, nenpòt timoun ka fè sa. Sa ou pa bezwen, ou pa bezwen bagay, nenpòt timoun ka fè sa. Nenpòt timoun ka fè sa. Nenpòt timoun ka fè sa. Bon, m voye mande. M pral moutre yon lòt ti bagay ankò. Ban m ba yon ti zoom. Ban m ba yon ti zoom. Ban m ba yon ti zoom. E, pran command box. M pa gen giya non, m pa gen giya. M ap pran nenpòt, m ap pran. Mwen pran sa kòm yon giya. Moute avè l. Apaman m ta vle mete yon lam de vit ladan. Ok. M ka chanje koulè sa. Ban m mete l an, mete l an, ban m ale la. A, sa fè la. Bon, ale la, m pral seleksyone yon lòt. Mennen. Swiv byen. Mennen. Ok, e kòm si n te ka di sa, nou konsidere sa kòm yon, kòm yon, kòm yon, kòm yon lam de vit, ok, ki nan pòtal la. Se byen fasil, byen fasil, byen fasil. Nenpòt timoun ka fè sa, nenpòt granmoun, timoun ka fè sa, sof ke swiv e pratike AutoCAD, pratike l toutotan w leve, se pratike l, pratike l, jwe avè l, jwe avè l, e jwe avè li. Epi si w ta renmen gen plis dokiman pou travay, ou ka kite yon kòmantè e ekri m sou email mwen, men m ka toujou pataje kèk dokiman avè w sou email ou pou w ka travay. Jodi a se sa nou te pote pou ou. Nou espere ke n ap kwaze nan yon lòt videyo e semèn nan. N ap kwaze nan yon lòt videyo. An pasan, m ap di nou tou, lòt semèn k ap vin la, nou gen lòt videyo, nou gen videyo sou elektrisite, sou AutoCAD elektrisite. Ok, AutoCAD elektrisite nan 2 dimansyon, 3 dimansyon. Kòman pou fè yon plan elektrisite sou AutoCAD san pwoblèm, san pwoblèm. AutoCAD sou plonbri, san pwoblèm. N ap pote yo pou ou de jou an jou, n ap pote ti videyo pou ou konsa pou aprann. Si w ta renmen gen plis konesans de AutoCAD, ou ka toujou antre an kontak avè nou, ou ka toujou ekri nou, nenpòt kesyon gen, n ap reponn li. Ok, e nenpòt kesyon gen sou domèn konstriksyon, sou topografi, sou AutoCAD, sou tout lojisyèl desen yo, pa sèlman AutoCAD, e sou tout lojisyèl desen yo, sou AutoCAD sivil la tou, pou moun topograf yo, ki wout yo, ou ka toujou ekri nou, kite yon mesaj pou nou, n ap toujou reponn ou, n ap antre an kontak avè w, epi n ap fè swit ki nesesè yo. Ok, tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.